m ap montre nou kòman pou nou fè yon ti kòb. Ok? M gen ti sipriz sa pou nou, ret branche toujou. Hello, salut tout moun, byenveni sou chanèl Nurse Dia. Non mwen se Sonzia e m ap di w yon byenveni ou menm k ap swiv chanèl sa. Ou menm ki deja abòne, m ap di w mèsi paske yè m te poste, m te di konsa si nou fè m rive a 50 abòne pou jounen an, m ap poste yon lòt ti videyo. Lè m gade, mwen wè gen plis ke 50 abòne deja. E m kenbe pwomès mwen. Yon lòt ti bagay m ap mande w nan moman sa, m ap mande w tanpri, share chanèl lan, like li pou nou e kòmante. Pa bliye, nou menm ki voye kòmantè yo pou mwen, m poko ap fè videyo Q and A an, toutotan ke m pa genyen plizyè lòt kesyon pou m reponn. So, ou menm ki poko fè sa, tanpri voye kesyon pou mwen sou inbox mwen oswa kòmante sou videyo sa, pou kapab konn plis de mwen menm lè m va fè Q and A videyo an. M panse ke nou va kontan pou nou kab konnen kiyès mwen ye. An nou swiv ansanm avèk mwen, jodi an m pral fè yon ti vlog kote m ap jis soti. M ap mennen nou nan ti town kote m rete an pou nou ka wè si nou renmen l e si nou pa renmen l tou. Mèsi a nou menm ki deja abòne, an nou swiv ansanm avèk mwen. Jan nou kapab wè nan videyo an, m gentan rive kote m ta prale an. Sa vle di tout bagay vrèman prè m, m pap menm bezwen boule anpil gaz menm, m ap rive kote an nan mwens ke 5 minit. Kote n sot ap gade an se yon car wash, men kounye a m rive nan Rainbow. Ann al gade ansanm avèk mwen kisa m ka jwenn nan Rainbow jodi an. M pral fè yon ti shopping. Kèk fwa si w bezwen save yon ti kòb, fò w al shopping kèk kote ki pi bon mache. Lè w gen kòb pou al shopping, shopping gwo kote tankou Macy's, Dillard's, JCPenney. So nou pral shopping ansanm avèk Nurse Dia jodi an. M ap mennen nou ansanm avèk mwen. Pou moun ki pa konnen, clearance lan se lè yo mete tout machandiz yo a bon mache. Pa egzanp, si w t ap achte yon bagay a 10 dola, yo mete l a 5 dola oswa 2 dola. Mezanmi, sa Dia genyen? Sa vrèman nice, li vrèman bèl. Ooh. Gen lontan m pa al shopping. Paske m pa vrèman gen tan, m pa vrèman gen chans. Kèk fwa, m vle al nan Dillard's, m al nan Dillard's, Macy's. Men jodi an, m ap vlog, m ap montre nou kòman pou nou save yon ti kòb. M ta renmen gen yon store konsa. Yon lè si Dye ve, m ta renmen gen yon gwo store konsa. O non de Jezi m ap genyen l. Ah wi, m ap genyen l. E store sa ap rele Chez Sousoune. Ok? Ke nou swiv ansanm avèk mwen. shopping! M renmen outfit sa anpil, anpil, anpil. Koulè a fè m byen, m waw. Ki kote yon moun ka ale ansanm avèk yon outfit konsa ki mwens ke 50 dola? Jodi a e jounen pa m, ok? Today is my day. Wow. Li vrèman nice. Wow. M sanble avèk yon gran dam. Well, I am. Se yon gran dam m ye anyways. Kòman nou wè outfit lan? Li trè nice. Ou pa bezwen kale kò w pou bèl, ou toujou nice. Trè beautiful. Menm ansanm avèk best friend mwen ta met yon bèl bagay konsa pitit nou parèt nan ofis. Rad nimewo 2. Rad nimewo 2, m panse ti top la vann 7 dola, jup la vann 7 dola tou m kwè. So mwens ke 20 dola. Ok. Kòman nou wè sa? Rate li, si nou renmen l. Si nou pa renmen l, di m nou pa renmen l. Ok, sa se nimewo 3 a. Ki pa mal. Jaune fè m byen. Men m pi renmen woz lan. Rad sa pa two mal. Li pa two mal ditou. M renmen rad sa anpil. Li koute 3 dola. 3 dola, 3, 3 dola. Sa se yon lòt ti rad ki koute 3 dola ke m pral achte nan Rainbow. 3 dola. Ou tande m? 3 dola. Guys, men kòman mwen menm mwen te abiye jodi an. M byen senp, m toujou senp, m renmen, m pa renmen konplike. M renmen pou m ret senp. Ok, lè m pou m konplike, m konplike, men, ok. M panse rad sa yo m ka achte yo pou mwen paske mwen menm, lè m shopping pou kont mwen, mari m pa renmen rad ke m achte yo, men lè manman m shopping pou mwen, mari m toujou renmen jan de rad ke manman m achte pou mwen yo. Ok. So wa fè m konnen. Rate rad sa pou mwen. An menm tan ke m ap shopping nan, m gen yon bon zanmi m ki pral vin wè m. M ap ba l ti sipriz paske talè la m voye adrès lan ba li pou l kapab vini. M te sipoze pase yon moman ansanm avè l jodi an, men m te gen pou m al Orlando, m pa al Orlando ankò, m di l sa. So, l ap pase wè m, ok? M gen ti sipriz sa pou nou, ret branche toujou. Yon ti konsèy m ap ban nou pandan m ap shopping nan, m ap di nou pa bliye, lè nou pral shopping konsa pou nou pote ti boutèy dlo, ti pote ti gòm. Salut tout moun, men sipriz lan ke m te gen pou nou an, se mesye Chaky ansanm avèk Kali ki vin shopping. Nou vin manje manje. Bon, l vin manje, li desann jis anba pou l vin manje manje. Hi, non mwen se Cathy. Bienvenue sou chanèl Nurse Dia. Nurse Dia l rele wi madam. Yeah. Abone! Ciao! So moun mwen yo, m deside pran 6 rad ke madanm nan pral konte. M panse l ka rive apeprè nan 30, 30 e pik. Ok, 6 rad yo, se ti wòb lan ki se nan 3 dola. Se wòb sa ke n ap gade a, m pral peye 3 dola pou li. Nou konnen tout bagay n ap achte Ozetazini, fò nou peye taks. Ok. Apre sa, m pran pantalon vè lan. Pantalon vè lan, yo mete l nan sèl ki a 7 dola. M te montre nou l deja. Se rad sa ki koute nan 3 dola. Yo mete l nan sèl a 3 dola. M te pran 2 ladan. 3 dola. Apre sa, nou deja konnen fò yo met taks lan. E taks lan k ap tiye nou bò isi an. Ok, apre sa men lòt koulè lan. Ki se apeprè de 3 dola. Plis taks. M pa bliye met taks lan. Paske si nou pa peye taks, y ap vin pran nou nan kay lan, kote nou rete an. Apre sa, zanmi m yo, m te pran ti kòsaj sa a ki koute apeprè de 7 dola. M pran 2 ladan l, koulè woz ansanm avèk koulè vè lan. So, 2 an ap vini 14 dola plis taks. Wi, m ap toujou di nou pou nou peye taks. Se sa trè enpòtan. 32 dola 10. Dakò? The total came to $32.10. Ok, kounye a guys, m ap retounen lakay mwen. Se te yon bèl moman ke m te pase deyò, kote m t al shopping. Ok, moun mwen yo, se te yon reyèl plezi pou nou te fè yon soti ansanm avèk Nurse Dia jodi an. Pa bliye pou abòne, like chanèl lan e share chanèl lan ansanm avèk yon zanmi w, paske nou gen plis videyo ki gen pou soti. Mèsi, pase yon bòn fen daprèmidi, ouswa pase yon bòn nwit tou, paske m pa konn kilè w ap gad videyo sa. Ok, bye bye! Mwa!